Yeah, mezanmi, kòman nou ye? M just te bezwen fè yon quick video pou m fè nou konnen ke lè ke yon moun pa gen okenn sentòm, sa pa vle di ke ou pa gen viris lan. Oubyen tou, ou gen dwa gen yon tèt fè mal oubyen yon lafyèv, sa pa vle di ke ou genyen l tou. Se ou pou pran swen. E sa fè yo mande w ke n ap viv nan yon tan ki se tan alèji li ye. Sa vle di si w santi yon sentòm, pa egzanp yon tèt fè mal, se kouri trete tèt ou. By the way, ou pa bezwen al lopital pou sa. Pafwa ou konn al lopital la, se pou enfekte w al enfekte tèt ou anndan. M gen enpresyon ke gen anpil moun ki pa vrèman konnen, enfòme de kisa ki kowona. Bon, an efè, se pa fòt nou paske peyi a, gouvènman ayisyen yo pa vrèman anseye nou kisa vrèman ki kowona. Bon, maybe tou, yo genlè pa konnen, nou ka padone yo. But, lò ke ou pa gen okenn sentòm, m gen zanmi m ki pa gen okenn sentòm, yo just mande yo pou rete an karantèn, men yo teste pozitif. Sa vle di, nou menm, menm se nou pou pran prekosyon, mèt kò, veye kò. E pa paske yo di ke yo teste w avèk yon temperature pou kò w, ou pafwa ou wè kò w 97, 97, ou panse ke ou bon, oubyen kò w ta, pafwa, yo konn mande w lè w ansent, depi kò w depase 101, yo pa kite w antre anndan. Men sa pa vle di tou ou gen. Ou wè sa m vle di la? Sa yo teste konsa pou yo wè si w gen lafyèv lan, se si w depase 101, yo di, sa se yon siy ki montre ke ou ka genyen. Men sa pa vle di ou genyen. E sa pa vle di ke w pa genyen tou. Sa pa vle di konnen ou fin teste w la epi w di, oy, non, m pa gen kowona, epi ou kontinye mache san mask, ou kontinye mache, ou kontinye manyen bagay san gan, paske ou pa genyen. Non, se pou toujou kontinye pran menm prekosyon yo, lave men w, mete gan, pa kanpe pre moun, ba yo distans yo, toujou an lòp, pa salye moun, pa fè sou moun, bo moun, monte sou moun, toujou priye, epi n ap good, but tanpri fè rechèch, tande lòt moun ki gen plis konesans de sa, pou nou kapab pran plis prekosyon, paske si bagay sa vrèman jan l ye a, l antre Ayiti konsa, yo. M kite rès la. Mèsi bokou. Fè l pataje.